Vit, vit! Kòb la kont, wi, kòb la kont, e ameriken yo pa t janm di w paske yo te konn mache kòb la kont. Mesye, vin avèk kòb la gen pèso ladann, mesye. N a chanje sa, vòs la te di, mesye. Vòs la te di nenpòt e fè jete nèg la. Non, kòb la kont, kòb la kont. Non, se vòlè a. Kòb la kont. Ale kon madam. Kòb la gen pèso ladann, mesye. N a chanje sa vòs la te di. Vòs la te di nenpòt e pase tire, tire nèg la. Mezanmi sa m pral fè? Ok, pase. Chita non, sèvitè. Chita non, sèvitè. Bon, pas. Ou t ap vini la depi avèk frè w Landy. E frè Landy pase kote yon moun nou bò la, nou tou rive kite l. E frè Landy te ansanm avè nou. E frè Reginald nou pa wè jodi a paske li gen sou demach avè frè Aristide. Fè frè Aristide la. Nou vin kote w la pou nou konnen ki demach ke nou, ou menm ou fè epi pou nou ka konnen kisa pou nou fè pou sèvitè a. Bon, sèvitè pa m depi avanyè mwen sou demach. Mwen sou demach, men pa bliye moun k ap sèvi Bondye pa konn pèdi batay. Paske Bondye fè m wè ke nou pa bezwen tiye tèt nou paske l ap libere frè Aristide. Pas, se sèvitè a ki pote yon revelasyon pou nou. Li menm li va esplike nou revelasyon an, epi nou ka konnen sa pou nou fè, se te yon sèvitè Bondye. Bondye beni w pastè ankò yon fwa. Pastè, mwen pa t rekonèt vizaj la, men nan yon sonj ke m fè, Bondye montre m legliz la e tout pastè a. Kisa li vle m di nou? Li di pou m di nou pa bay tèt nou pwoblèm, pou n ap fè demach lajan e tout bagay nan sou kontwòl. Kòman m wè l? M wè se yon jèn gason nan asanble a, yon sèvitè ki te an misyon, e gon pwoblèm ki rive l pandan l an misyon an, epi legliz la bay tèt pwoblèm, ap fè demach lajan, m pa konnen si se mande yo mande yon sòm lajan pou sa, m wè legliz la bay tèt yo pwoblèm. Pandan ke y ap bay tèt yo pwoblèm, y ap boulvèse tèt yo konsa, epi Bondye di m pou m di nou, pa bay tèt nou pwoblèm, paske sèvitè a, se travay Bondye l ap fè. Pa bezwen ap fè demach lajan. Alelouya, tout glwa se pou Bondye. Bondye fidèl, frè pa m. Tout glwa se pou Bondye. Paske Bondye nou an kapab, Bondye nou an fidèl. Ebyen sèvitè, m pral rele madanm nan. Wi, ok, sèvitè, madanm nan anndan l ap priye, m ap vin jwenn nou. Wi, dakò, pase ale non. Ok, sèvitè. Wi, wi. Di sa, Jewova. Paske nou konnen se ou menm ki gen tout pouvwa, se ou k ka fè tout bagay, Seyè. Nanpwen anyen ou pa fè, nanpwen wòch ou pa woule, nanpwen montay ke ou pa deplase. Va kase chèn yo, Seyè. Manmi, manmi, eskize m, wi, eskize m, detounen w nan lapriyè. Monchè, m gen yon bèl nouvèl de frè Aristide. Gen yon frè ki, gen yon sèvitè ki fè yon revelasyon, li wè frè Aristide libere. E vre? Wi. Tout glwa pou Bondye, leve manmi, leve pou mwen. Nou kwè nou pap priye pou gremèsi, nou kwè Bondye ka fè tout bagay. Ok, ann ale, ann ale, ann ale, ann al wè frè sèvitè yo, ann al pale avèk yo. Kòman se pòt la frape? Wi, kiyès sa? Love. Oh, Love, antre non. Zanmi mwen, kòman w ye? Mwen anfòm cheri, dat m pa wè w. M la madanm. Ou bèl wi, chita non. Mèsi cheri. Zanmi, kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm? Oh, pa ti bèl nouvèl non. pitit. Mèsi cheri, ou menm tou wi. Jan m wè. E la ou konnen, pa gen tan. Ou pa gen nenpòt 6 mwa depi m pa wè w? Wi, nan 6 mwa. Zanmi ou bèl wi. Pa janm wè w. Mwen la, pa gen tan. E mennaj la menm pitit, kòman mennaj la ye? Ah, li byen. Ou pa janm prezante m mennaj la? Bon, ou pa janm al lakay mwen, kòman m pral fè prezante w li? Ou konnen pa gen tan akoz de travay la. Ou konnen anpil travay, pa gen tan ditou non. Nan travay pa enpòtan. Bon, e mwen m bezwen travay tou. Si w te ka fè m vini, li t ap enpòtan pou mwen wi. Ah, ou konnen byen tcheke pou m ta tcheke pou ou sista. Wi, l ap fè m byen si w tcheke sa pou mwen. Ah, ou konnen pitit. Pale m de ou menm pitit. Mwen byen. Bon, kilè, di m yon jou pou m vin chèche w la non, pou n al fè ti mache bò lakay la. Pou chita la w wè m sòti. Kounye a koz de tan ki fè nou pa janm sòti. Wi, oswa yon jou, yon dimanch. Bagay. Bliye kòman nou te Yon dimanch, w ap pran yon pa travay jou dimanch, w ap pran yon dimanch yon aprè midi konsa, vin al fè ti mache. Ou konnen jou dimanch la yon jou wè gen ti tan pou fè ti bagay lakay ou. Wi, yon aprè midi, vè 3 zè konsa, epi al fè ti mache bò lakay la. Bondye ka fè tout bagay pou ou. Si ou met konfyans ou, li ka fè tout bagay. Ou menm ki nan legliz, pa kite dòmi pran. Lè a prèske rive pou al nan pwomès la. Pa gen tan ankò, pa di si ou te konnen. Sèvitè. Bondye beni w, manman Dorcas, kòman w ye? M pa pi mal ak Jezi. Chita non manmi pou se sèvitè sa ki fè revelasyon an. Wi se demen. Alelouya mèsi Senyè sèvitè pa m nan. Bondye te fè te bay nouvèl la bay a legliz la. Bondye di pou m di legliz la pa bezwen bay tèt yo pwoblèm paske sèvitè ya se travay li l ap fè kote li a. E mwen legliz la bay tèt yo pwoblèm ap fè demach lajan, Bondye di nou pa fatige nou. Menm jan l di nan Egzòd 14 vèsè 14 la, fè silans epi Bondye ap batay pou nou. Tout glwa pou Bondye. Bondye fidèl. Bondye fidèl anpil. Amèn tout glwa pou Senyè a. Wi Bondye fidèl. E m pwomèt nou ke m ap ede nou nan batay la, m ap toujou la e m ap pase nou vizit pi dri paske m santi batay la mwen dwe mete men m nan batay la tou paske se yon sòlda. Se sa nou bezwen, nou bezwen vrè sòlda, vrè sòlda k ap goumen. Bondye, Bondye fidèl. Kapab libere, menm jan l te delivre Danyèl nan fòs lyon an, li pa t toujou, li pa t bezwen lajan, men Aldo, nou kwè li kapab delivre sèvitè a. Amèn. Bondye ka fè. Bondye ka fè. Bondye ka fè. Amèn, amèn. Ebyen, pas nou p ap rete non, paske nou prale tousuit, paske sèvitè a pral lwen. Ok, sèvitè. Dakò? Ok, sèvitè. M kontan. Ala Bondye. Ke Bondye va beni nou. Dakò, madan pas. Ok, pas. N ap wè. Ok, sèvitè. Dakò, sèvitè. Fò m ta pran yon bagay pou brèch. Ah, pa enkyete w, m sot pran yon bagay deyò la. Ah, m sot pa pran anpil. Pran ti bagay non, pa twò cheri, mèsi. Oh, trè janti. M pa fè w wont, m sot bwè deyò, m sot pran bagay deyò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M se kou m ta frape deyò, an. Oh, ebyen, eskize m, ban m al gad kiyès. Wi, al gade pou wè. Ok. Mesye, gade li mesye. Se mwen se anfòm. Pou ti tan m pa wè l la monchè, m fè pwogrè wi. Tèt chaje. Oh, mesye Dodo, apa e ou menm? Wi, se mwen, madan Meni. Kòman w ye? Anfòm wi, kòman w ye? Trè byen. Ok, ann ale chita. M pran yon bèl vizit jodi a la wi. Oh, m pa t atann a sa non. Antre non. Sa, ou te gen vizit tou ankò? Wi, antre non. Bonswa madam. Salut. Madmwazèl ou madam? Jan w vle. Ok. Chita non Zirèz, chita non. Lovely, se direktè travay mwen. Ok. Se Dodo. Lovely. Se yon plezi, Lovely. Mwen menm tou. Oh, ki mirak ou mache san sipèvizè w la? Ah, bon, pou byen di w, tout eseye m eseye rele mesye Kervens, m pa ka jwenn li. E mwen te gen de seri de bagay pou m regle. E pandan m nan wout la, m di bon m tou pase lakay ou tou pou m ka esplike w sa m gen pou m fè yo. Bon, m p ap rete non sista, m gen kote yon moun pou m pase. Ou gentan ale sista? Ale cheri, m gen kote yon ti dam ap pase dèyè an, e m konnen l ap ta. Ah, pa di, pa di se. Pa w ka al kondwi non sista. Non, e pa ou cheri, e pa ou. Non, pa gen pwoblèm cheri. Konnen pa w ka al kondwi non. Pa gen pwoblèm cheri. Ok, ok cheri, bòn aprèmidi. Ok sista. Ciao. Pòte w byen, madmwazèl. Ok, cheri, mèsi. Dakò. Pou m di w, Nini, m felisite w, ou gen yon bèl ti pitit la. Se vre? Ah, m pap kache w. Alò, si m te gentan konnen l te la deja, m t ap gentan rive lakay ou lontan sa. Se vre, Tirèk. Ah wi. Yon bèl ti bagay wi, byen kanpe. Ok. M pa rayi l non. Kisa? Non, m pa rayi l. Hey! Bon ti zanmi w li ye? Bon ti zanmi m depi lontan. E vre? Waw! Ou pa ka ban m kontak li non? Non, fò m ta mande l anvan m ba w kontak li. Ah, w ap sou dosye a wi? Ou konnen bagay yo pa fèt dezòd. Ebyen, m lage w sou dosye a wi. Pa gen pwoblèm non, m ap pale avèk ou. Kounya la, se ou k vin direktris mwen wi, CV a m lage l nan men w wi. Ah, dirèk la? Ah bon. Toujou ap bay blag. Ok, e Konsènan de dosye travay mwen te gen pou, ou konnen nou te pale, nou te bezwen moun pou mete nan antrepriz la. E ou raple w de yon eleman k te pase ki te, m te di w pou pran yon CV nan men l. M pa fin raple m. Ah ok, Sonsonn. Mesye Sonsonn, egzakteman. E byen ke m t ap rele mesye Kervens, m pa t ka jwenn li. Tout rele m rele l, bon, m pa konnen, telefòn li ban m son okipe. E bon, e sa fè aprèmidi a ki fè m pase lakay ou pou m fè w pale dosye a, paske ou konnen n ap bezwen moun nan si rapid. Kounye a ya deja fè yon inèdtan, men kounye a ya madanm nan pa janm. Cheri, cheri, kisa genyen? Di m non, kisa genyen? Sa genyen, sa genyen, kijan w wè kot timoun yo? Kot timoun yo, kot lajan an? Di m non. Hein?